Bonswa tout moun, jodi a vin yon nouvo videyo pou nou kote m bay moutre nou kijan pou travay yon videyo sou KineMaster. Si toutfwa ou pa gen yon laptop, kijan ou kapab itilize KineMaster pou travay yon videyo. Jodi a se yon videyo sa m pot pou nou kote m bay moutre nou kijan pou travay yon videyo sou KineMaster. Ou menm ki pat ko desann li, m bay kite link la nan deskripsyon videyo a pou nou, pou nou kapab jwenn non an, pou nou kapab travay yon videyo KineMaster. Se fasil pou ou kapab travay yon videyo KineMaster. Ou menm ki fèk dekouvri chanèl sa, m ap mande pou abòne, like paj la, pataje l bay zanmi w pou plis moun kapab wè videyo sa. M ap mande pou kòmante, like, pataje pou tout moun kapab wè videyo a, ok. Nou pral avè m sou KineMaster. La nou gade, n ap gade KineMaster. Ok, n ap gade kote ti flèch la ap endike nou KineMaster. Nou bay travay videyo a sou li. Se yon aplikasyon ki vrèman, vrèman, vrèman bon anpil, ki gen anpil vrèman montaj, kijan w kapab fè yon montaj videyo sou KineMaster, mezanmi. Se pa pou premye fwa m ap itilize KineMaster. M ap itilize KineMaster trè lontan, zanmi m nou. E si nou tande m ap pale yon jan, n a eskize m anpil paske m gon vrèman grip k ap fatige m. Ok, la nou wè m antre sou aplikasyon an. E m antre sou li, sa se yon videyo ke m t ap travay deja. Ok, la nou wè m vire telefòn nan pou m kapab moutre nou kijan pou nou travay videyo a. La m bay refase videyo a, bay refase l pou m kapab moutre nou kijan pou nou sèvi avè l. E tou n a eskize m anpil paske m pa byen filme videyo a. E bon, telefòn nan te yon ti jan gen pwoblèm nan men m. Ok, men a eskize m anpil. M panse lòt semèn k ap antre, m ap pote bon kamera pou nou ke pou m kapab moutre nou kisa pou nou fè. M pa fè chanèl la sèlman pou m pale de, m fè chanèl la pou m pale de tout sa ki gen pou rive, ok. Wè la, n ap swiv avè m, n ap swiv kote ti flèch la ap fann nan. Ok, nou wè la tout se videyo ke m travay sou li deja. Men videyo m ap pran m ay travay sou li deja. Tout se moutre m ap moutre nou, videyo sa m poko pran l. Ou menm ki fèk dekouvri chanèl sa, mezanmi, m ap mande w pou abòne. Ou menm ki ta renmen travay sa m ap fè a, sipòte m sou li, mezanmi. Nou sipòte m. M konnen nou menm Ayisyen, nou pa janm renmen sipòte moun, men sa se yon bon travay m ap fè pou nou. Sipòte m sou chanèl Peter Jérôme nan, mezanmi. Ok, la nou wè sou KineMaster a. Ok, kounya m pral chwazi li, videyo ke m ap travay la, ok. Nou wè la, m pral moutre nou tou. Talè konsa m pral moutre nou kijan nou kapab fè yon montaj videyo. Ok, la nou wè n ap itilize ti flèch la. Wè la, sitou kan w ap travay yon videyo, e wè la ou vle fè yon montaj, ou kapab fè yon montaj videyo. La, ou kapab pran nenpòt sa w vle, ou ka pran plizyè, sa w ap ekri, sa va depan de sa w ap fè a. Ou kapab fè montaj la la, ok, nou wè kote m ap endike nou, mezanmi, nou gade byen avè m pou nou kapab wè, mezanmi, ou menm ki gen pwoblèm, ki pa ka travay yon videyo, swiv avè m byen. Ou menm ki gen pwoblèm, ou pa ka jwenn yon aplikasyon, ou menm ki pa gen laptop, ou ka travay videyo sou telefòn ou. Ok, la nou wè, se la ou fè montaj videyo. Ok, si se kon ta gon montaj ou ta vle fè, w ap fè l sou li. Ok, e, ok, nou pral avè m, retounen. Kounya m pral moutre nou videyo ke m bay travay la. Kijan pou nou travay videyo nou sou KineMaster. Se yon aplikasyon ki vrèman, vrèman, vrèman pwisan anpil. E tou, se yon aplikasyon m renmen anpil, anpil. E aplikasyon sa, menm si m ta, sa m ta fè, sa m ta fè, tout videyo m se sou li pou m travay li, ok. La nou wè, tout se moutre m ap moutre nou, ok. La kounya m bay pran videyo a pou m moutre nou kijan pou nou travay li. An nou swiv avè m, mezanmi. E videyo a pa twò long. Videyo a pa twò long, men sa se yon ti kal m fè pou nou, pou m kapab moutre nou kijan pou nou travay videyo a. Ou menm ki ta renmen travay sa m ap fè a, m kapab pote plis fòmasyon pou ou, ou kapab aprann anpil bagay. Ok, e la nou wè m nan lis videyo a. Ok, kounya m pral chwazi li videyo m ta renmen pran pou m travay la. Ok, e m pral chwazi videyo sa. Ok, nou wè m se videyo sa m pral chwazi pran. Ok, nou gade byen avè m, mezanmi, ok. Nou wè la, m pran videyo a. Ok, nou wè la, sa se videyo ke m ap travay la. Men se pa travay m ap travay li, men m jis pran li videyo sa pou m kapab montre nou kijan pou nou travay videyo a sou KineMaster. Ou menm ki ta renmen fè yon chanèl YouTube, ou menm ki ta renmen fè yon videyo, ou bezwen aplikasyon pou travay li, men desann KineMaster. M pral kite non an pou nou nan deskripsyon videyo a, pou kapab jwenn li pi byen. Ok, la nou wè se volim videyo a m moute, ok. Si w te pale ba nan videyo a, la ou ka moute volim videyo a, ou kapab pèmèt videyo a pale pi fò. Ok, nou wè la, n ap retounen. Nou wè la, ok, nou gade byen, m kite l la pou nou kapab wè l byen, ok. Pran san m pou m moutre nou byen, menm si videyo a pa long, men m ap moutre nou kijan pou nou travay videyo a. Mezanmi, abòne, pataje, mezanmi, nou ede m avanse, timoun. Ok, la nou wè m retounen. Ok, m ap retounen aryè. M ap fè back. E tou, sizanka tou w t ap travay videyo a, e pa la w ap mete, w ap gade, w ap wè kote w ap wè ti tanbou sa, e la w kapab efase videyo a. Sa e kote pou efase videyo a. Ok, la nou wè la, la e kote pou met koulè. Si videyo a pa gen koulè, ou ka met koulè ladan, ou ka mete yon bèl koulè nan videyo a. Talè n ap wè, m pa. Se la nou wè videyo a mete fen. E m ap mande w, ou menm ki fèk dekouvri chanèl la, pou abòne, pataje videyo a bay zanmi w pou plis moun kapab wè videyo a. M ale, m ap pote plis pou nou nan yon lòt videyo ke m pral travay. Tchaw tchaw, n ap wè nan yon lòt videyo ke zanmi nou an ki renmen nou anpil, anpil timoun. M ale, n ap wè.